kaka mesye, m ap chache misye tout anba raje a m pa wè misye. Kounye a e fou ou fou la, moun pa mal pou fou vre mesye. Non baz, se pa fou m fou non baz. On nèg twalèt ki kenbe m menn, m wè nèg la bay nèg la kenbe m. A vle di twalèt kenbe w, ou vin eksplike m sa, pa vre? Ah monchè, e pa sa m di w menn. Ko manman, ko manman. E pa sa w di m, ki sa w di m? Bon ou fèk di m twalèt kenbe w. M di w twalèt ki kenbe m menn, m pa wè on nèg kenbe manje a mwen menn, m al twalèt, lè m vini m pa wè nèg la non menn. E, e. An pou gon manje. Nan ki zòn ou ye la ou menm? Mikey lage nan vòlè kabrit mwen m lage nan vòlè manje. E vòlè w ye menm, e vòlè w ye. Ou pa ka mache konsa nan lari konsa non menn. Ou fè mal a, ou fè mal a yon kabrit menn. Ou fè mal a yon kabrit kounya se kabrit. M te nan vòlè kabrit avan. Kote w jwenn manje sa, kote w jwenn manje sa menm. Se visye menn, nan gade papa. Chyen. Se pa konn anyen nan anyen non menn. Tann, nan ki zòn ou panse w ye la? Ah monchè men m di w on bezwen m t ap fè men. Manje nan men w bay yon nèg kenbe l w al kaka. Sa vle di fò m ta fè bezwen a manje a men. Kaka a tout manje a men. Ah monchè men e bezwen m pral fè m pral nan twalèt a tout manje a men. Kounya sa w sot met atè a li w pral manje. E li pou al manje monchè. Èske misye frekan mesye? Yon ekip nèg entèlijan nan yon zòn mesye. Yo misye frekan konsa non men. Gen de entèlijan nan zòn sa. Se youn nan nèg sa w kwaze avè w baz. Nèg sa menm ou menm li ta manje tou. An kounya pou manje nan men w. Anben si w wè sa, si w wè sa, y ap touye w nan bouk la wi. On valiz kòb ki pou te nan men w ansanm a tout anbwate Y ap touye w nan zòn nan. Kijan y ap touye w nan zòn nan? Paske zòn nan pa sitire vòlè nan zòn nan. E paske w nan dòmi ki fè yo viv sou ou an. Gade l kounya, kounya w fou w ap mache, kounya w pral pran tout bagay manje sa la, ou jwenn mwen la w tonbe eksplike m, m pa mande w pawòl w ap eksplike m, pa vre? A monchè men nou. Kounya w pral jwenn yon lòt nèg pi devan w ap eksplike l yo pran manje m pandan m t al kaka. Kounya sa w sot fè a li w pral manje? Yo, men nou, kilè w pa konprann lè sa w ap nève sou mwen, wè m sanble a manje w la? E pa nève m ap nève sou ou menn. M wè konprann ou pa konprann. Gad figi nonm nan, gad kanpe l. Sa vle di sa pa te ka rive w menn. Woy. Al fè wout ou papa. Al fè wout ou. A monchè men. Fout fè wout ou nèg a tankou. Yo, si w ap ede m, ede m chache nèg la men. Sa m ap fout ede w chache a? Ede m chache nèg la menn. A monchè men, ou ka ede m chache nèg la menn. Ou sanble youn nan vòlè yo tou wi. Youn nan vòlè yo? Ou sanble youn ladan. Ou poko wè. Ou poko wè. Menm kote y ap boule nou nan zòn nan tou. Bann vòlè. E pou misye te manje tout grenn jo. Ou pa tande men, mache rapid. M pa nan bè a menm. Ou pa nan sa sak bè a menm? Moun k ap vòlè kabrit yo. M pa nan bè a menm. Fout yon kout pwen la menm. E kwè lè kabrit la fin bagay la w ap fin piche w ladan l visye. Bè. M ap rache tèt ou papa. E pa bon e vre, e pa bon e vre. N ap fè yon bagay, n ap fè yon dil a nou de. M fatige, m fatige, kounya fò m ta antre lakay mwen. Hein, depi. Oh, detay. Kòman w ye la papa m nan? Bon, kounye n ap kenbe n ap bite. Monchè, apa m pa janm wè w? Bon, kounye, nou la frè m, frè m, nou la anba lajan papa. Kòman bagay yo kounya w ap fè? Yo di men ou gran, gran dèt nan bouk lan la. Bon, ki gran dèt frè? Bon. Ou gen lajan, ou gen pil jaden, pil, pil, pil danre, ou gen bèt. Se pou sa, m gen kèk ti bagay, kèk ti bagay. Men kounya la m te gen kèk ti bagay, m ta fè la, bon kounya la, vye la, wè m ap fè yon vye kabrit. M pa ka wè l. An kounya pou jan bab ou blanch la, kòt ou fin kòde la, ou tou mèg, w ap gade kabrit bay moun nan zòn nan vòlè. Anben, anben, poukisa w di sa? Pou frekan oubyen pou pèmèt? E pa pou frekan, non. Avè di ou pa ka lè, tande, tande, fò m pale avè w byen. Paske ou pa ka timoun ki leve nan bab, w ap gentan wè nan zo kòt mwen, nan zo. Non, a vle di, non, non, ton detay, si w mèg fò m ka di sa, ton detay, si w mèg fò m ka di sa. W ap met bagay chire sou ou, fò m ka di sa, ton detay. Ou konprann sa m di w lan? Si w mèg fò m ka di w sa. Sa m kapab di w kounya, w ap mache a bank lan mwen. Wi, an pasan, m pa tande w di w pèdi. W ap mache a bank lan w tou. Ou pa ka manje m, ou pa ka manje m. M tande w di w pèdi yon bagay, sa w pèdi a? Ou se kabrit m di w di. Depi avan m chè m bat tout graje sa. Kounya la, ou di m, ou chwazi di m sa, yo dwe mwen k vòlè nan zòn nan? Non, m pa konn bon, bon, prèske nou, prèske nou. A ben ok, kòm m tande w di w pèdi yon bagay, eksplike m pou m wè si m pa, kisa w di w pèdi an? Kounya, kounya, kounya kabrit ou gen nan vòlè? Yon sèl, yon sèl, yon sèl ti grenn kabrit m vòlè. Kounya nou tou fini, nou pa vòlè, nou pa vòlè ankò. Nou pa vòlè ankò, n ap konvèti, bon m di w, nou pral legliz pou n fè ti bagay Bondye, nou. Ok, ok, lè n fin manje kabrit sa, nou pa vòlè ankò. Wi, nou pa vòlè ankò. Ban m di w. E kounya la ou konnen kabrit la menm, nou pa ka manje l san bannann. Nou pa gen chodyè, nou pa gen kouto. Sa vle di, m pral kreye yon mwayen la, nou pral ka vwazin nan. Nou pral ka vwazin nan, nou pral vòlè kouto. E katou pannan. Si nou jwenn asyèt tou, n ap pran asyèt. Bannann n ap pran bannann katou pannan. On gwo. I, Mwen menm, mwen menm, e vòlè eklere mwen menm, m p ap manje bagay bannann, bannann bagay, mwen miske m manje, frè. Enben, e sa m di w, li jòn, li jòn. Enben, nou pral pran. W ap, wi, ou pral pran. W ap pran, ok. Ou pral pran. Enben, nou pral pran, nou pral pran. W ap devan. Ah, depi nou de a la, si yo kenbe nou tou lè de yo kenbe. Ou konprann? Men. Kabrit ki ka mete yon gwo pwoblèm nan tande wi. Pou di m. Èske yon gwo pwoblèm nan tande m ta vle konnen. Pou di m pa tande w, m pa konn ti kabrit sa. Ou konnen l? Vòlè yo vòlè l wi. E pa vòlè w di yo vòlè l? Bon m pa konn. Ah, kit m konnen l, kit m pa t konnen l, m t ap toujou konn kote l ye. Ann ale, m ap montre w, ann fè la. W ap mennen m isi? Ah, w ap montre m epi gason. Sèl sa frè m. Si w ap montre m epi gason, e kraze m ap fout ba w yon bon ale. Enben ok, ann ale. Devan la. Devan la. Ou manje patat byen? Ou mèt devan. Mèsi pitit gason. Kounya m ta gen bon tan kounya m ta. Devan la, devan la, devan la. Devan la. Kounya la, kòman nou ka jere sa la? Fò n fè yon plan. Nou p ap pase sou tèt li. Ou konprann? Gen yon ti espas dèyè a, nou pral pase ladan l, ou konprann? Epi nou pral met tout kontwòl. Paske nou gentan gen kontwòl vwazin nan, vwazin nan pa la. Ou konprann sa m di w la? Pa met bagay negatif nan tèt ou, ou poko vòlò menn, e pa fè m ap fè w menn. Enben ou pa tande sa w di la, m poko vòlò yo fè w ap fè m, e sa w di la wi, sa m di la. Enben ann ale, ann ale, ann ale, banm al fè, ann ale, ann ale, ann jere sa. Devan la. Devan la li. Wi. An, ki jan kabrit ou an fè menm? Bon, e pa kabrit ki gen de zòrèy yo? De zòrèy. Li gen kòn tou? Se pa gen kòn li k ap tonbe. Kabrit, lè m pale de kabrit. Anben ok. Kabrit. Kabrit ki pa. Devan, devan. Devan la, e devan la. Vòlè yo vòlè l wi. Wi. M poko m ap vin la wi cheri.